Èske fè peche ka fè nou ale lwen Bondye? Wi, peche mete distans ant nou avèk Bondye lè nou peche san nou pa repanti. Nou ka santi nou lwen e sa ka afekte relasyon nou ak li. Sepandan, Bondye toujou dispoze pou l padone nou epi restore alyans nou si nou retounen vin jwenn li avèk tout kè. Nan Ezayi 59 vèsè 2, men se fòt nou yo ki mete divizyon ant nou ak Bondye nou an. Se peche nou yo ki kache figi li pou li pa tande nou. Sa vle di si peche a ka kreye yon baryè ant nou ak Bondye, menm si nou repanti, li p ap kapab etire baryè a. Dèfwa, nou peche, nou rekonèt nou peche a, se sa ka rive nou kontinye nan peche a oubyen nou pran plezi nan peche a. Sa kreye yon baryè, li kreye yon, li fè relasyon an pa soti byen. Kòmsi se kòmsi ou gon timoun lakay ou, ou di l pa soti. Chak jou l soti. Pou menm rezon l ap kontinye soti chak jou, w ap nan yon diskisyon ak timoun sa, chak jou w ap gon baton pou bay timoun sa. So, gon relasyon ant ou menm avèk timoun sa ki p ap janm fèt because chak jou l ap dezobeyi w, chak jou w oblije bat li, e chak jou l ap nève kont ou. So, baryè sa, ant ou menm avè l p ap janm gon bon relasyon, p ap janm gon bon zanmitay akoz li dezobeyisans ou. Se de menm jan pou nou. Chak lè ou fè yon bagay, ou dezobeyi a Kris, pou menm peche a over and over, so ou kreye yon baryè kont li. Èske ou pa peche? Yes, ou peche chak jou, chak jou n ap peche, men se repantan, repanti chak jou e devan l, montre ke n ap travay sou, pou amelyore sitiyasyon n ap viv la. Men se pa chak jou rete ladan l over and over. Èske l ap chanje? Yes. Priye toujou pou l ka chanje. Kijan w ka konnen si w toujou nan alyans avèk Bondye? Si w toujou gen lafwa nan Jezi Kris, nan Ebre 10, nan Ebre 10 vèsè 23. Si w kenbe konfyans ou nan Bondye, malgre erè w fè, li moutre w toujou rete nan alyans lan. Sa se premye a. Dezyèm nan, si w obeyi kòmandman Bondye yo, nan Jan 14, vèsè 15, Jezi di, Si nou renmen mwen, n a obeyi kòmandman mwen yo. Obeyi li se yon prèv ke ou toujou nan alyans ak li. Si w repanti lè w fè peche, nan Jan premye, vèsè premye, vèsè 9. Bondye fidèl pou li padone tout peche nou si nou konfese yo ba li. Twazyèm. Si w toujou santi konvèsasyon ou avèk Sentespri a pa ansanm, nan Jan 16, vèsè 8. Si w santi Bondye ap korije w lè w fè erè, se yon bon siy ke w toujou kole e ou toujou gen yon alyans avèk Bondye. Alright? On lòt bagay ankò. Kijan ou ka fè, kijan ou ka fè konnen si w pèdi alyans avèk Bondye? Si ou vire do bay Bondye nèt, nan Ebre 6 vèsè 4, vèsè 6. Si yon moun te kwè e resevwa gras Bondye men li chwazi vire do san li pa repanti, li mete alyans li an an danje. Tande. Dezyèm, si ou kontinye viv nan peche san repanti. Ou jwenn sa nan Ebre 10, vèsè 26, vèsè 27. Si nou kontinye viv nan peche ak konesans de verite a, pa gen okenn lòt sakrifis ki ka sove nou. Ou konn sa w fè a pa bon. Ou konnen l pa bon. Pa vre? Sa vle di, si yon moun chwazi peche san li pa gen volonte pou repanti, li mete relasyon li ak Bondye an danje. Twazyèm, si. Si ou rejte lafwa nan Kris, nan 2 Timote 2 vèsè 12, si nou nye li, li menm tou l ap nye nou. Mande w, ou se kretyen, bon, ou pa vle moun konnen si w se kretyen. Ou nye. Yo mande w, kretyen w ye? Non, m pa kretyen. W ap sèvi Kris? Non, ou pa sèvi Kris. Li p ap konnen w tou devan Papa. Si nou nye li, l ap nye nou tou, menm jan. Ok? Wi, peche ka anpeche nou fè distans nou avèk Bondye. Men li toujou ouvri pou li padone nou si nou retounen vin jwenn li. Nou ka peche alyans avèk Bondye nou an, chwazi vire do bay lafwa. Si nou rete nan konsekrasyon, nan lapriyè, menm lè w ap fè peche a, dèfwa, it's not easy, li pa fasil e pou abandone yon bagay ke w ap fè. Men, ou priye sou li over and over and over. Kontinye priye. Jodi a la, kontinye priye sou sa, Bondye, e peche w la. Yon jou Bondye ap delivre w ladan l kanmenm. Men, si w konnen w kapab, ou gen kapasite pou fè l, retire kò w ladan l. Paske Bondye pa pran plezi ladan l. Si w pa pran plezi ladan l, se konsa Bondye pa pran plezi ladan l. Nan Lik 15, vèsè 20, parabòl pitit gason. Nou sonje parabòl sa. Ou ka ale. Men, depi w rekonèt ke Kris se papa w, li se sovè w, l ap tann ou de bra ouvri, menm jan avèk pitit gason an ki t ale, li gaspiye tout byen l, tout bagay li nèt, but li te retounen, papa te aksepte l, gwo fèt fèt pou l. Se de menm jan pou ou tou. Si w ale, w ap retounen, Kris ap fè menm fèt pou ou. And li prè pou l kite the 99 to go get the one. Please. N ap tann ou. Gon fèt k ap ret tann pou fèt pou ou nan syèl la. It's time for you to come back. It's time. Don't say, oh, peche m yo twòp pou mwen. Non. Ou pa bezwen pè. Mèt la ka delivre w ladan l. Vin jwenn li. L ap delivre w. Pa gen moun ki bon. E li pa t vini pou bon yo. Ok? So, si w santi peche a twòp pou ou, lage l nan sou do Jezi. Ok? So, gon fèt k ap ret tann. Let's go. Ap ret tann. Now. Si ou jwenn mesaj la, and mesaj la enteresan pou ou, yon sèl fason ou kapab sipòte nou, se like, comment, epi kite yon share pou nou, epi kite yon kòmantè, e di nou sa w ta renmen nou pale, oubyen yon lòt bagay ou ta renmen nou pataje. Thank you. See you soon.